Vwala, medam, mesye, maten mèkredi 24 avril 2025 lan, nou prezan nan plèn Wo Maribawou pou nou kapab fon ti pale avèk peyizan yo k ap plante, k ap mete diri. E, bon, èske m ka di k ap mete diri nan latè, men pito fason sa, y ap plante diri nan lagon, nan lagon ki fèt pou sa, nan plèn Wo Maribawou. Alò, jan n ap gade l la, ou menm ki poko gen yon ide de kòman sa fèt, ou menm k ap manje diri a chak jou, ki pa konnen kòman l plante, ebyen nou prezan pou nou kapab fè w viv kòman diri a li menm li plante. Ou kapab remake mesye yo kòman y ap jwe men yo, kòman y ap jwe men yo anndan yon labou pou yo kapab plante diri sa. E fòk ke nou bay moun sa yo plis valè yo merite, paske si jounen jodi a ou pa ka viv san diri a, si w manje ou pa manje diri ou pa santi w byen, ebyen se mesye sa yo ki pèmèt diri a li menm li rive nan etap li rive a. Nou wè kòman sa fèt, kòman mesye yo ap jwe men yo nan labou a, y ap pike, y ap pike diri a nan labou a. Se konsa mesye, m di l byen, se pike sa, sa rele? Vwala. Alò se konsa, medam, mesye, nou wè kijan sa fèt, nou wè plan diri a ki fin rache. Li te plante deja an tèm de simigèl, li leve kounye a lè l rive nan yon dimansyon, yo rache l pou yo trasplante li. Trasplante li, jan ke ou wè y ap fè l la, se konsa yo fè l, y ap plante l kounye a la, lè li fin plante, yo met dlo ladan jiskaske li rive nan nivo pou li kapab soti pou fè grenn diri ou menm w ap manje chak jou a. Nou remake yon lòt sitwayen anba k ap fè moul. Moul sa yo, sa vle di l ap prepare talè tè pou kapab plante diri a pa talè. Egzakteman, egzakteman, granmoun nan vle fè yon ti pale malgre li trè lwen. Li di gade eta granmoun nan k ap travay toujou, sa montre ke granmoun yo sousye de travay latè. Egzakteman, medam, mèsi. Nou remake granmoun nan k ap fè yon ti pale ki fè konnen eta l ye la a, li pa ta dwe nan labou sa toujou, nan lagon ap plante pou pèmèt peyi a gen manje. Se li ta dwe repoze pou lòt jèn ap fè l pou pote ba li, men se pa li ki ta dwe ap fè l jiska mentenan. Alò, se konsa sa ye, medam, mesye, nan plèn Wo Maribawou, kote ke peyizan yo kontinye ap plante diri, malgre yo pa gen mwayen pou achte pwodui pou flite diri a annapre, lè li fin pran pou pèmèt bèt pa pike li. Yo di Leta bliye yo, Leta bliye yo, nan sans ke lè pou yo ta achte pwodui sa yo, depi yo pa gen lajan, yo pa ka achte ensektisid, kòman, jabisid, e non plis tou lè pou yo nivele atè a, nan sans labouraj, se peye yo peye pou fè sa. Se peye yo peye traktè yo pou yo kapab fè tè yo pou yo. Malgre yo pa gen mwayen, men yo di konsa, moun ki responsab bak yo nan komin Wanament lan pa sousye de yo. Pa sousye de yo, e sa k fè sa kou yo oblije ap fè tout bagay pou pèmèt yo plante diri a maten an. E se yon bagay ki genyen tou pa rapò ke nou menm sa Ayisyen pa akadre Ayisyen yo. Poukisa yo pa akadre Ayisyen yo? Dabò, daprè imilyasyon, daprè plenn tè nou genyen ki pou travay, dabò, e yo menm peyi Dayiti, nou pa ofri pèp la anyen. Ou konprann? Nou pa ofri pèp la anyen. Poukisa n ap pran imilyasyon nan panyòl e nou menm nou gen tè ki ka travay? E si w wè kouman Dominiken ap travay kon bèf, plizyè tè, anpil tè ap travay. Nou menm boujwa Ayiti nou pa travay. Yo pa ede peyizan yo, ankadre peyizan yo nan anyen. Bon nou la, pa gen anyen. Aprè imilyasyon n ap pran la, se kon sa se ka Ayisyen, pou pakèt bagay mete yo deyò. Pa gen anyen. Leta ayisyen se sa ankò pou sa sa fè kòm kesyon. Tout lajan yo mete yo labank, yo p ap travay ansanm avèk yo. Sa vle di nou menm Ayisyen an, n ap pran imilyasyon nan men panyòl. E nou gen tè pou travay. Alò, se sa m te ka di kòm. Vwala, medam, mesye, jan nou tande l la, e peyizan yo ki deside pale, yo di ke e sektè boujwazi a pa jwe patisyon pa l la nan sa ki genyen a wè a agrikilti nan peyi a. E yo di Ayisyen yo prefere ale pran imilyasyon Sendomeng, anba kout baton, e menm lè y ap dòmi yo pa anpè, e pou ale travay Sendomeng. Men si tout fwa boujwa a li menm li te jwe patisyon pa l la, li te kreye mwayen e pou yo kapab jwenn, e pou yo mete yon jounen travay, dizon, yo t ap rete nan peyi yo. Alò nou mande sektè boujwazi a envesti nan agrikilti, nan mete bank agrikòl, bank de kredi pou pèmèt Ayisyen yo rete travay nan peyi a, pou yo pa kouri al chèche travay Sendomeng. E mwen ret kwè, si tout fwa boujwa a ta chwazi fè menm bagay ak peyizan yo, plante, fè de payisèl epi kreye anplwa pou moun yo travay, yo t ap rete nan peyi a, medam, mesye. Alò, se sa ke peyizan yo rapòte pou maten mèkredi 24 avril 2024 la, 2025 la.